Jeneral Bouki, kot tout sòlda nou te voye al nan gè ansanm avè w yo? Se nèg Petyon ki vini ki bay nèg yo pil tè ak pil fanm wi. Depi yo fin bay nèg yo tè a, m pale avè yo pa okipe m. Yo di se repibliken yo ye, yo pa nan bagay despòt sa. Papa m vle pou m vin wa nan plas li. Zimbalumba. Zèbèpèdè. Men kòman w rele, kòman w rele? Pierre. Oh! M pa di w kòman misye rele non, kòman ou menm ou rele? Pierre de Rachot. Ah, ok. Ok. A men Dan Rachot fè bak non. M wè w prèske avanse sou mwen. Ok. Anben, kòm m te byen di nou, mwen menm m pa bezwen ban nou non m, paske nou pa bezwen non m. Se mwen menm ki bezwen non nou. Jodi an, se sèl sa m t ap fè avè nou, m t ap aprann non. Epi demen, n ap fè lòt aktivite. Di manman nou, lè n ap vini, pou l vin ak kòb pou mwen. Paske m pa kab vin la, m vin antrene nou konsa. Epi tou pou m pa gen kòb. Wi, sir. Ou, m pa tande non. Wi, sir. E Malis, ou menm, w ap vin avèk yon sak patat. Wi, chèf. Zimbabwe, w ap vini avèk yon sak lam. Wi, chèf. Kòman w te rele ankò? Jude. Jude. Ou menm w ap vin avèk yon sak bannann peze. Wi, chèf. Lè m di w bannann peze a, w ap vin avèk yon lo bannann, w ap vin avèk yon lo bannann ki peze. Wi, chèf. Ok. Ou menm Jan, w ap vin avèk kèk bèl rad pou mwen. W ap vòlè rad papa w yo, w ap ban mwen. Ou tande m? E ou menm Marc, w ap vin avèk yon charyo pou mwen. Wi, chèf. Ok. E ou menm Pierre, a kisa w ta vle vin pou mwen la Pierre? M pa konnen non, chèf. Pa di m ou pa konnen. W ap vin avèk de bokit pwa, kat bokit bonbon. M pa konnen si se bonbon siwo w ap vin avè l. Fè bak, fè bak, fè bak, fè bak. Ou menm dan rachòt, ou twò timoun. Tann m wè sa w te ka vin avè l pou mwen la. Bon, e recho chabon m nan pa bon. M kwè, ok. W ap vin ak yon recho chabon pou mwen, tande. Wi, chèf. Ok, men, woy, la pwochèn fwa, lè m pale avè w, pa parèt figi w non, nan figi m. Fè bak. Wi, chèf. Ok. Se tout sa m te gen apwopo jodi an. E orevwa. M di orevwa. Wi, chèf. Èske ou te wè Adelina avèk de gwo bouch je w yo? Wi, chèf. Jèf, relève-vous. Pa janm rele m chèf, tande. Rele m Limena. Wi, Limena. Mizik. Vanessa, èske w konnen ki avantaj ke nou genyen? Wi, se mwen, mwen konnen ki avantaj ke nou genyen. Si nou arive koupe cheve pitit sa, nou mete li nan bouzyoza. Nou ap vin bèl, nou p ap sanm lèd. Figi nou ap bèl. Wi, mwen ta renmen vini pi bèl konsa. Gad kijan nou lèd, nou kapab vin bèl. Nou ale chèche Adelina. Oulolo! Ey, Prens Anri, kijan w fè soti nan chato a san pyès moun pa konnen? Mwen menm, sa k fè m konnen tout ti kwen ki nan, sa k fè m soti nan chato a, paske m konn tout ti kwen ki nan chato a. M soti lè m vle nan chato a, m antre lè m vle nan chato a. Ey, kòman yo trete w menn? Henri menn, yo di tout sa prens yo bezwen yo jwenn nan chato a. Yo jwe jwèt yo vle, yo manje manje yo vle, yo met rad yo vle. Ey, si m te ka nan plas ou, e pa ti kontan m t ap kontan. A silans, ou pa menm konn sa w di a menm. Ou menm lè w gran ou ka tounen nenpòt sa w vle. Si w vle w ka vin enjenyè, medsen, doktè, avoka, anpil lòt bagay. Men menm pa gen lechwa non menn, se sèlman wa yo di pou prens yo tounen wi menn. Eben, bon m chanje plas avè w. A, epa w ap toujou sou men menn. Bay serye wi menn. Annik di wi m pral moutre w moun ki ka fè w tounen mwen menm kounya. Waw! Tout bon menn. Ann ale mas, ann ale malis. A monchè, detann m ta ba sa. Jezi t voye w, Jezi t voye w, Jezi, Jezi voye w.